Salut! Si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Jan nou kapab wè, mwen vin avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, se pou m kapab montre w kòman mwen fè woutin avan ke mwen al dòmi, ok? Donk, routine du soir. Ok, avan ke nou kòmanse, mwen pran yon lenjèt pou m kapab montre nou kòman tout sa m ap retire nan vizaj mwen, malgre mwen pa genyen makiyaj, m pa gen makeup, anyen ditou. Men malgre sa, gen yon ekip salte kanmenm, pousyè, tout bagay sa yo, padon, ke yo ramase pandan tout jounen an. Ok, avan ke nou kòmanse, m ap pran cheve mwen, m ap tache l tou senpleman, kòmsi pou li pa nwi m lè m ap lave, lè m ap fè tout swen yo nan vizaj mwen, ok? Donk, pou m byen presize, mwen gentan pran yon douch deja, men tou senpleman m te kite vizaj la pou mwen te kapab fè videyo a. La mentnan, m ap pran yon bando pou mwen kapab mete devan, istwa pou m kapab kache devan perik la, paske li kole avèk yon spray. Depi dlo tonbe sou li, l ap dekole. Ok, la mentnan m fin mete yon pwoteksyon. Mentnan n ap kòmanse tout swit. Avan ke mwen kòmanse, m ap pran menm lenjèt ke mwen te pran pou mwen te kapab pase, pou mwen te kapab montre nou tout salte m te retire, tout pousyè m te retire sou vizaj mwen yo. Mentnan mwen pran menm lenjèt sa, mentnan m ap vin pase avèk yon dlo demakiyan Garnier, ok? M sot montre nou tout swit. Se yon dlo demakiyan ke li ye, men malgre mwen pa makiye, men lefèt ke tout sa mwen ramase deyò yo, tout vizaj la li merite netwaye, li merite clean. Se sa k fè lè ou sot deyò, malgre ou pa fè makiyaj, fò w toujou lave vizaj ou, paske lè w fin pase lenjèt sa ladan l, malgre li blan, m retire yon ekip bagay ladan l. Ok, mentnan m ap vin fè yon gomaj, ok? Gomaj sa li menm se youn ki deja tou prepare ke mwen achte, m ap vin pase. Nou wè se Clear Clean, osinon Clean Clear, yon bagay kòmsa ke li ye. M kwè se Johnson Johnson ki fè mak sa. Ok, m ap kòmanse tout swit. Nou wè mwen pran gomaj la li menm. Gomaj sa li menm li fèt avèk abriko, avèk grenn abriko ke yo fè l, ok? Donk, lè w pase l nan vizaj ou, li gen yon ekip ti grenn, ti grenn, ti grenn ki ladan l, kòmsi ou t ap fè yon gomaj natirèl, men lakay ou, ou konnen lè ou fè gomaj yo, pafwa nou konn mete myèl avèk sik, osinon m konn fè, kòman? M konn fè plizyè lòt. M fè deja yon videyo deja, men la mentnan m deside achte youn tou deja tou prè, paske pafwa ou pa gen tan pou w ap fè gomaj yo, fò w gen youn ki deja tou prè pou w pran l pou w pase, ok? Nou wè jan m ap fwote a la, li gen yon ekip ti grenn ladan l. Donk lè w ap pase l nan vizaj ou, ou santi l anba men w, kòmsi se te grenn sik, kòmsi se te sik ke mwen te mete ladan l, osinon sèl, men tou senpleman sa yo, yo plis fen, ok? Donk m santi tout sou po m, donk lè m pran l kòmsa, m pase l, m pase l byen pase, epi aprè, m ap vin rense vizaj mwen, ok? Donk se tout ti grenn sa yo m gen nan men m, men yo tèlman piti, m p ap ka montre nou l, men nou konprann sa m ap di a. Ok, la mentnan m fini, nou pral rense tou de swit. E la, lè m fin rense l, mentnan, m ap montre nou, m pral lave vizaj mwen avèk yon savon nwa, ok? Nòmalman, m ap ba li 2 ou 3 savon, m ap ba li 2, ok? Nou wè mwen pran savon nwa la, mwen pase. La m ap fè zye m kòmsa paske m gon bagay ki tonbe nan zye m, k ap nwi m. Se sa k fè ke m ap plede leve zye m anlè kòmsa. Ok, la mentnan, m ap savonnen tout vizaj mwen avèk savon an, byen savonnen. Aprè, m ap vin pran menm lenjèt ke mwen te pase nan vizaj mwen an, mwen pran, mwen pase l nan savon an. Aprè, m ap vin pase l nan bouch mwen, epi tout sou zye m, tout kote, tout kote nèt, m ap pase l pou mwen kapab byen lave vizaj la. Ok, men pa pase l anba zye w, pa pase l sou zye w, paske zye w anba zye w yo two sansib, ou pa ka two fwote l. Ok, mentnan, lè m fin bay premye savon an, m ap lave l. Nòmalman, mwen ba li 2 savon. La mentnan, m kapab di se bon. M fin ba l tou 2 savon yo, se fini. Mentnan, m ap pran yon sèvyèt pou mwen kapab esiye vizaj mwen byen, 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 byen. Ok? La, m ap montre nou yon teknik byen, byen fasil e rapid la, tout swit. Ok, nou wè lè w ap siye vizaj ou, fò w pa fè l de haut en bas. Nou wè kòman mwen fè l, mwen tapote, tapote, tapote. Jan m di nou an, m gentan pran yon douch deja, men m te kite vizaj la pou m te kapab fè videyo a. Nou wè, se vrèman tapote, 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 tapote monte. Menm avèk de men w, men lè w ap fè l, lè w ap siye vizaj ou, ou pa pou pase men w, brou, ou pase l desann, pase l desann. Paske Tout fòm ou bay kò w, tout fòm ou bay vizaj ou, l ap pran l. Donk, lè w ap siye vizaj ou, w ap pran men w, w ap pase desann, pase desann, l ap fè vizaj ou desann, l ap fè vizaj ou tonbe. Nou konprann? Donk, li pa bon. Se yon move jès ke li ye. Se sa k fè fò w toujou pran men w, ou pran vizaj ou, ou monte l, ou monte l avèk de men w parèy, ou monte l nan fwon w, ou monte l, ou pa fè l desann pou l pa defòme vizaj ou, pou l pa fè vizaj ou tonbe. Ok, pou vizaj ou ka toujou rete byen remontan, byen fèm. Nou konprann? Ok, donk la mentnan lè mwen fini seche tout bagay sa yo. Mentnan, m ap pran, sa se yon lwil kawòt ke mwen genyen. Men w kapab pran yon lòt lwil, yon sewòm, sa w konn abitye mete. Men, epi apre, m ap pran beurre de karite. Ok, sa se yon beurre de karite ke li ye, shea butter, ok. Donk sa depan kòman w rele l. Mentnan m ap pran, pa bokou, pa bokou, paske lè w fin fwote l, l ap vin tounen yon lwil. Sa osi ou kapab pase l sou po w, l ap ba w bèl po, l ap ba w bèl koulè. Si w kapab jwenn li, ou mèt achte l pou w pase l. Nou wè mwen pran beurre de karite a li menm, mwen pran, m ap vin pran kèlke gout kèlke gout sitwon. Kèlke gout lwil kawòt. M ap vin pran, m ap mete kèlke gout sou li. Epi m ap melanje tou de ansanm. Franchman, m te ka jis pran lwil kawòt la, m pase l, mwen bon. Men kòm m ap fè videyo a, m oblije montre nou tout detay. Paske pafwa m konn pran sèlman lwil kawòt la m pase, osinon m konn pran sèlman beurre de karite a m pase, osinon m pran yon krèm. M konn mix, m mix, ok? Men la, mete tou de ansanm. Kòm bouch mwen, m te byen sot fwote l, byen, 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 paske lè w ap fè gomaj nan vizaj ou, fò w toujou fè gomaj nan bouch ou osi. Paske pafwa ou konn pase lang ou nan bouch ou, lè w gade ou wè yon ekip, ou santi kòmsi li pa clean, li pa, ou santi kòmsi bagay, kòmsi bouch ou sèk. Ou konprann? Men fò w toujou fè gomaj ou. Sinon lè w ap fwote, pase yon bagay sou vizaj ou, fò w pase l sou bouch ou osi, sou nen w, anba manton w, tout bagay sa yo, paske konn, pafwa konn gen yon ekip, kòmsi ti lèt k ap parèt, fò w pase l, enben osi, fò w pase l nan bouch ou osi. Aprè lè w fin pase l, m garanti w ap wè bouch ou byen dous. Enben avan ke w al dòmi osi, fò w pase yon bagay nan bouch ou osi. Donk mwen pran menm shea butter sa, mwen pran l, mwen pase l nan bouch mwen, epi mwen fè kòmsi se te yon gloss. Paske l ap vrèman idrate bouch ou osi avan ke ou al dòmi. Dakò? Epi lè m fin pase tout, epi mentnan m ap kòmanse fè kèlke masaj pou jis kèlke segond, se tou, ok? Tout anba zye m, fò pase, sa w ap pase nan vizaj ou a, sewòm, lwil la, fò pase l anba zye w, tout zye w, tout bouch ou, tout anba kou w, tout nèt, fòk ou pase l osi. Aprè m ap fè yon masaj pou kèlke segond, ok? M gentan fè yon videyo deja sou sa. Lè yon moun ou bezwen rete jèn, ou kapab fè yon masaj avan ke w al dòmi. M fè l deja, si w pako wè videyo sa, al klike anba, w ap jwenn videyo sa, ok? Kòman pou w kapab fè masaj, ok? Nou wè se pa yon blag, laprèv, mwen fè li nan woutin mwen. Menm lè mwen pa fè l toutan, paske sa, woutin sa ke m ap montre nou la, mwen pa fè l toultan. Men mwen fè li omwen yon fwa nan mwa. Nou konprann? Donk, ou menm osi, ou kapab mete li nan woutin ou osi. Pa bliye fè masaj, pa bliye pase yon bagay nan bouch ou pou idrate bouch ou osi. Ok? Vwala, se bon, se fini, se videyo sa ke mwen te pote pou nou. M swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefèt ke nou pran tan nou pou nou gade videyo a. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan. Abòne avèk chanèl la silvouplè. E pa ezite envite yon fanmi, zanmi. Kòmsa yo menm osi ya kapab vin fè pati de kominote sa. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. Epi m ap di nou a byento pou yon lòt videyo. Mwen wè chanèl la ap monte, m ap di nou mèsi, mèsi a tout moun ki abòne. Bizou. Mwa!